Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ansanm avèk iOS 15.2 ke Apple li menm sòti yè. Nouvo update sa a, nou pral wè kisa gen ladan l. M pap wè tout bagay non, m ap wè kèk bagay ki enterese m, paske m te gentan pale de 15 lan deja. Donk yo kounye a yo te gentan nan 15.1, 15.1.1. Nan 15.2 a soti, e anpil moun t ap tann li akoz ke youn nan bagay mwen pèsonèlman mwen t ap tann, yo pa t soti avèk 15 lan, men nan update 15.2 a yo te pwomèt li e yo soti l kounye a la, nou pral wè kisa mwen pèsonèlman mwen renmen. Lòt bagay yo n ap annik pase sou yo byen vit pou videyo sa a pa twò long. Ann gade. Premye bagay n ap wè se Legacy Contact. Legacy Contact la, li pèmèt si yon moun desede, yon lòt moun ka gen aksè a telefòn sa a pou l aksede mesaj li, pou l aksede foto l, eksetera. Yo te anonse sa depi nan 15 lan, men l pa t soti, men 15.2 a kounye a la li soti. Donk se yon bagay ki enterese m anpil e m ap pran tan m tou pou nou kapab fè l ansanm, paske se vrèman li menm. Lòt bagay yo se degi yo ye, men Legacy Contact la li menm li enterese m anpil. Ann gade kòman ou ka ale nan Legacy Contact. Pou ale nan Legacy Contact, ou prale dirèkteman nan Settings. Lè w rive nan Settings, ou prale kote non w ye a, w ap klike sou non w. Lè w fini, ou prale nan Password and Security. Lè w rive nan Password and Security, epi w prale nan Legacy Contact. Legacy Contact la, kounye a la, ou pral mete yon moun ke ou fè konfyans pou bay moun sa aksè avèk telefòn nan. W ap ajoute l Add Legacy, epi w prale nan Add Legacy Contact, epi w pral chache yon moun pou ka bay aksè. Ou kapab fè sa de fason, ou kapab voye yon mesaj bay moun nan, oubyen tou ou kapab jis enprime l epi bay moun nan kle a. Donk, si w pa la ankò, moun sa gen aksè avèk telefòn nan. Donk, kounye a w ap wè, li ajoute otomatikman nan kontak ke m bay aksè, si yon bagay ta rive m. Dezyèm bagay n ap wè nan update sa, se App Privacy Report, ki pèmèt ou menm itilizatè yon iPhone kapab wè konbyen fwa yon aplikasyon aksede ak enfòmasyon w, tankou lokasyon w, tankou kontak ou, tankou foto w, eksetera. Donk, li pèmèt ou wè tou ki aplikasyon ki bay yon lòt website ap aksede avèk enfòmasyon pa w. Donk, se youn nan bagay ke m renmen. Ann gade kòman w ka fè sa. Pou w aksede avèk Privacy Report la, ou prale nan Privacy, epi w ap gade pou wè pa anba, w ap wè l make App Privacy Report, apre w ap klike la, m ap turn li on, m pa t genyen l on, kounye a mwen mete l on. M fèk telechaje 15.2 a, donk mwen poko gen anyen la. Sinon, ou t ap wè tout parèt la, ki aplikasyon k ap itilize foto m, ki aplikasyon k ap itilize kontak mwen, eksetera. Twazyèm bagay ki soti nan nouvo update la, se Voice Plan ke Apple li menm te anonse an oktòb la. Ou konnen l te deja genyen plan endividyèl pou mizik, li te gentan genyen plan familyal, kounye a la yo gen yon plan voice ke ou ka di Siri, jwe tèl bagay. Donk li menm li 4 dola 99. Si se te Apple Music endividyèl, ou t ap peye 9 dola 99. Kounye a la, ou ka desann li pou 4 dola 99 si w pa yon etidyan. Katriyèm bagay w ap jwenn nan 15.2 a ki soti, se kache imèl ou. Donk kounye a la, nan nouvo update la, li disponib. Si w ap voye yon imèl bay yon moun, ou kapab pa vle itilize imèl pèsonèl ou, epi l ap otomatikman kreye yon lòt imèl pou ou, pou kapab voye dosye oubyen imèl ke w ap voye ale a. Men, li pa disponib pou moun ki pa genyen iCloud Plus. Senkyèm bagay m twouve ki enteresan, se ke Apple mete plis fokis sou timoun yo pou sekirite. Donk, si w aktive Warning for Children, oubyen kòmsi pou avèti w pou timoun yo, lè yon moun oubyen yo menm tou voye yon bagay kòmsi ki pa apwopriye, yon bagay toutouni, eksetera. Donk, kounye a la, Apple li menm ka di w sa, li ka bloke l depi anlè, oubyen li di w sa. Donk, m twouve ki trè enteresan. Dènye bagay n ap wè pou n fini videyo sa, se kounye a ou kapab otomatikman aktive mòd makwo a nan telefòn nan. Lè kamera a rive sou yon sijè, otomatikman l ap chanje mòd la pou ou. Ke m pa vrèman renmen, m pito fè l manyèlman, men m twouve li trè enteresan e m ap montre w kòman pou fè sa. Ou prale nan paramèt epi ou prale nan kamera. Lè w rive nan kamera, w ap jis aktive bouton sa a. Konsa, lè l rive sou yon foto, l ap annik aktive l pou ou ak dezaktive l pou ou. Otomatikman, l ap wè, a, kounye a m antre nan zòn pou m zoom e m rantre nan zòn tou pou m soti ladan l tou. Se tout sa nou t ap wè pou jodi a, men sa pa vle di pou otan se sèlman update sa yo genyen, genyen nan Apple TV a tou ki gen update, donk nou pa pale sou sa. E non plis tou, yo soti macOS Monterey 12.1 an, ke. Kounye a ou kapab fè SharePlay nan laptop ou tou. E gen anpil lòt bagay ankò ki soti. Si ou gen kesyon pou nou, pa ezite ekri nou sou info@teknolojiankreol.com. Kanta pou nou menm, nou kase randevou pou yon lòt lè. Babay.